Bonjou, bonswa tout moun, jodi a nou pote yon videyo ki vrèman enpòtan pou ou, se konsènan moun ki deja deferido nan pwogram Lula a, men ki pa janm jwenn konnen repons ke anbasad la ba yo, oubyen kisa pou yo fè. Ebyen se enfòmasyon sa nou vin pataje ansanm avè w. Avan tou nou envite w pataje, epi pou yon lòt moun kapab jwenn li, abòne, mete l kòm favori nan TikTok, si w sou YouTube, subscribe nan chanèl nou an. Ok, jodi a nou vin pataje enfòmasyon sa avè w paske nou santi gen anpil moun k ap soufri de sa. Yo gen prèske 2 a 3 mwa depi ke yo pa apwouve, anbasad la pa janm rele yo. Gen moun ki menm di pwogram nan pa bon, gen moun ki menm oblije mande pou yo patisipe nan lòt pwogram pou yo fè fanmi yo, zanmi yo vini. Enben kisa w kapab fè? Gen bagay ki pi, m te kapab di, an favè w ke yon lòt. Paske gen lòt opsyon ke w ka chwazi ki pral koute w plis kòb. Men pou pwogram sa, depi w santi w gentan apwouve, ou resevwa imèl ki te di w ke yo transfere dosye w la anbasad la, ou kapab fè pwotokòl la epi w voye ale nan imèl la konsa pou yo kapab ba w randevou a. Si w pa fè pwotokòl la, ou riske, m te kapab di, chita la ou pa janm wè yo rele w. Men, mesaj sa se sitou pou moun mwen di nou sa, se moun ki jwenn mesaj ki di yo yo voye dosye yo anbasad la. Se sèlman anbasad la ki poko rele w. Ki diferan ak moun ki pa ni jwenn mesaj ki di yo dosye al anbasad la, ni tou yo pa ko konn kilè y ap rele yo. Ok? Alò m pa konnen si sa ap mache pou tout kategori de moun ki gen yon 2 mwa deja, men mwen eseye avèk plizyè moun ki deja reyisi, byenke nou gen lòt tou ki poko reyisi. Ok? Fè pwotokòl la, paske kèlkeswa fason an fòk ou fè pwotokòl la, paske pwotokòl sa, se li menm yo pral, se fòmilè sa yo pral itilize pou yo kapab enprime viza pou moun nan. Ok? Sa vle di ou gen obligasyon pou fè pwotokòl la apa. Ok? Mwen espere ti videyo sa ap enterese w e w ap pataje l ansanm ak yon lòt zanmi. Menm si ou ta gen enfòmasyon ke w pa konnen ase nan sa m di a la, ebyen, kòmante epi m ap reponn ou. Mezanmi, nou menm k ap ekri m sou WhatsApp oubyen k ap rele m sou WhatsApp, bay, mande kesyon an konplè. Si w ap poze m yon kesyon, poze l konplè. Yon fason mwen menm m ap konn kijan pou m reponn ou. Men lè w annik mande m mete m bezwen vwayaj, sèvis tèl bagay, ou fini, se kòmsi w mete se mwen k pral entèwoje w ankò, lè sa a, m ap resevwa yon moun ki te plis konplè pou m kapab ba l repons pi rapid. Babay tout moun, a la pwochèn.